Ok, mezanmi moun mwen yo, m di nou bonjou. Pou tout moun ki ap gade videyo sa, ok, ou kapab gade misye, ke ti dam sa wè l ap pale avè l la. Ke li renmen ti dam nan, men papa l pa vle, ok? Papa l pa vle pou l pale avèk ti dam nan, ok? Li fè fòs, li oblije li pran ti dam nan. Malgre sa, papa pa vle. Ok, ou kapab gade ke l ap pale avèk ti dam nan, ti dam nan reponn li. Kounye la, ou kapab gade sa l ap fè. Ou kapab gade ti dam ap pale avè l. Ok. Ou kapab gade tout jès ti dam nan. Paske, ok, kounye la, misye li di konsa, e granmoun yo gen pou vin la, kounye la, sa n ap fè, n ap soti. Ok, ou kapab gade kounye la. Ou kapab gade. Ou kapab gade tout sa l ap di l la. Ok. Kounye la, ou kapab gade, misye pral pran ti dam nan, yo soti, aprè granmoun nan vin parèt, li p ap wè, granmoun nan parèt ansanm avèk frè l. W ap gade, ou p ap wè l, epi l ap tou soti avèk ti dam nan, jiske pou granmoun yo pa wè l. Ou kapab gade kijan l ap pale avèk ti dam nan, ki plan l pral fè ti dam nan aksepte de sa l di l la. Ou kapab gade. Ok, ou kapab gade. Kounye la, misye annik leve. Ok, ou kapab wè misye ap fèmen pòt la. Ou kapab gade sa l ap fè. Li pran pitit moun nan, li oblije l al sere l ansanm avèk li. Kounye a, li fèmen pòt jiske pou papa l pa twouve l. Ok, ou kapab gade sa. Nou gade fanatik mwen yo, nou gade, gade, gade. Ou kapab wè sa l fè, ou wè. Ou kapab pran lari pou yo. Gade sa l fè a, gade. Ok. Kounye a la, misye gentan konprann tout sa k ap fèt. Li te gentan sispèk ti dam nan, kounye la, ou pral konn avè yon lòt patnè. Li konn avè lòt patnè a. Ok. Li di, monchè, se pi ba la m t ap rive la. Ok. Ou kapab gade. Ok, y ap esplike lòt, di m ta pral lakay ou, bagay sa yo. Ok. Ou kapab gade. Ok. Ou kapab gade. Misye ki mete chemiz lan, li di, monchè, se yon patnè, wi, ki gen yon pitit li, li. Eskize m, mezanmi. Yon moun ki te pale avèk mwen la, m t ap koute li. Ou kapab gade kijan misye pral reyaji. Ok. Ou kapab gade. Kounye a li di l, l ap fè papa timoun nan jwenn ti dam nan. Ok, ou kapab gade. Ou kapab gade. Misye menm, l ap tande tout sa misye ap di a. Ok. Ou kapab gade. Pran ti chèz nou, chita. Pa rate yon segond pou n tande tout sa k ap di a. Ok. Ou kapab gade, misye di non, si te mwen pa t ap fè sa. Patnè menm ki mete chemiz la, li di non, misye te mande misye prete yon kòb, misye pa t ban mwen l. Apre sa, misye, ou kapab gade, misye di, enben, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Ou kapab gade, misye di, m ap rive ba w enpe dola, ok, misye kapab mache toujou. Ok, sa e misye avèk ti dam nan k al sere pou papa ti dam nan pa twouve yo lakay la, ok. Ou kapab gade sa. Yo chita, ok. Ou kapab gade sa, y ap pale ke sa yo pral fè. Ok. Ou kapab gade ki sa k pral fèt la. Mezanmi, sa se pi gwo pwoblèm ki genyen nan renmen. Granmoun pa ka fè anyen non bagay. Ou konprann? Pouki patnè a renmen madanm li, dam nan menm renmen mesye l. Li pa ka fè anyen nan sa. Aprè yon ti tan konsa, nou pral wè sa k pral fèt la. Nou pral gade sa. Ok. Kapab gade. Aprè yon ti tan konsa, nou pral wè sa k ap fèt la. Kapab gade sa, se frè ti dam nan. Ok, l al chache wè papa a. Ok, la, li kontan avèk papa a. Ok, li kapab di papa a, li sonje li te gen randevou avèk yon moun ki ta pral montre kay ti dam lan. Ok, ou kapab gade. Aprè yon ti tan konsa nou pral wè kisa k pral fèt. Kounye a w kapab gade pitit la pale ak papa a, di yo pa wè misye ki ta pral monte yo kay pitit fi a. Pitit fi a, se sè misye ki mete kepi a. Lòt ti patnè a menm, ou wè devan mesye a, se sè ti dam lan. Ou kapab gade, ou kapab gade misye ki yon patnè ki tèlman manti, li oblije, li bay papa a lanmen, li bay pitit la lanmen. Ok, ou kapab gade kounye la, li di, m pral montre w. Papa mwen menm aksepte de sa l di a, ok, paske m pral montre l. Ou kapab gade sa. Li di m pral montre w kay la men m pap refè. Ou kapab gade tout reyaksyon misye fè. Si se te ou menm, èske w t ap fè yon bagay konsa? Ou kap gade videyo sa. Ou kapab gade, l ale. Men li pap rive non. Ou kapab gade sa. Ok. Ok, misye pran devan, li ale. Ok, ou kapab gade sa. Misye prèske rive. Ou wè kote l kanpe, li lonje men l, li di men kay la. Ok. Li di li pap rive, li annik pa papa lanmen, li pa misye lanmen, li di li pap rive. Ok. Tout sa se yon kou trèt, ok? Yon kou trèt. Ok, yo kapab mache. Ok. Yo annik frape pòt la. Yo jwenn pòt la fèmen, ok. Kounye a yo di sa m pral fè la? Yo di si m pa jwenn li kounye la, m ap tounen aprè ankò. Kapab gade, yo di yo pa konnen kote l fè ak kote l pa fè. Kapab gade, misye di li pral kote madanm li, di li pa wè ti dam nan. Ou kapab gade kijan y ap vire yo prale. Kapab gade. Ok, ale. Kounye a la w kapab gade sa, se manman ti dam nan. Ti dam nan li rele Nathalie. Ou kapab gade, manman di, oh granmèt papa, mwen poko konnen kisa m pral fè, mwen pa wè Nathalie. Ou kapab gade kijan manman pa konn kisa pou l fè avèk kò l. Li pa konn ki dans l ap danse. Ou kapab gade ay papa avèk pitit la ki prale sou manman. Manman an gentan kontan. Li panse ke yo jwenn li. Ok, papa di non. Ata kounye a m ap mache m poko janm ka jwenn li. Mwen m voye anba, pòt fèmen, bagay sa yo, mwen gen kay la pòt fèmen. Ou kapab gade. Manman kanpe li kwaze men l. Manman an vire. Konnen manman se yon moun ki tèlman kè sansib. Ou konprann sa deja. Ok. Ou kapab gade. Manman an di aprè, sa pou n fè, retounen koute l ankò. Ok. Nou kapab gade ki reyaksyon manman an. Ou kapab gade sa. Manman ap pale avè l. Li di m pa konn sa m pral fè, si pou m monte, si pou m desann. Kounye a, papa a menm pale avè l, avèk pitit la. Papa di jan bagay la ye la, m ap oblije tounen lakay li ankò pou m wè si m twouve l, paske sa pa ka rete konsa. Kapab gade, misye retounen, li prale ankò. Pouki se sèl pitit fi la li te genyen, e li genyen. Kounye a la li oblije l ale ankò. Mezanmi, nou menm manman gen pwoblèm.